Enben, ok, mèsi. Se ki non m mete la? Baltaza. Ok, dakò, mèsi. Ok, Baltaza. Ok, bye. N ap wè ankò? Dakò. Dakò, m ap rele w. Ok. Yeah. Shit, man. Gad kote m bo sou fanm nan la, mesye. Se fanm nan pran, mesye. Ti fanm nan mennen m san koze. Bay nèg yo tande m site non la, bay nèg yo arete m wi, mesye. Hey! Bon, yo ta arete m, yo ta pi bon mwen, yo ta arete m, yo pa ka kite m san manje. La m ta vin nan bon nèt. Alo cheri. M anfòm wi, ou menm? An non, m ap vini wi. Sa w konnen k rive se benyen m pral benyen kounye la ke m bay chofè m nan lave machin nan pou mwen, epi m wè l poko vini. E sa k fè m poko ateri sou ou. Non, nan 30 minit m ap rive sou ou bebe. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Ok, bizou tou. Mwa, ok cheri. Èske misye anndan la papa? Yo, ti kouzen! Mal, mal, mal. Kòman tout bagay ye? Ah, monchè, tout bagay byen pase, kouzen. Ok. Sa k pase menm? Tout bagay byen pase. Sa vle di la, medam te kwaze w la menm, medam yo konnen dyaspora men. Yo kwè. Ah, m di w monchè. Anglè tonbe. Ah, ret anpè non kouzen monchè. Depi chif nou pa la m sot anglè pèdi lavi l. So, ban m di w, jan m di w la kouzen. E pa medam yo w ap pale la, ban m di w. Ya, tande. M fè lòbèy a medam yo. Wi, men se la m gen pwoblèm nan. Depi w wè moun sa yo pa swen renmen, se flòch yo. Se flòch yo paske se moun ki gen mwayen bezwen. Nou pral oblije al rebrase lari a. Ou wè sa m vle di w ti kouzen? Paske, ok, èske ou wè yo gen bras nan men yo? Non, pa twò. Yo mennen vin a sa yo ba ou? Non, yo pa ban m anyen. Non, sèlman moun yo just vini men medam yo just fè lòbèy avè sa ankò non. Ok. Yo pa eseye envesti pou nou vini an gwo. Non. A di men moun yo konnen, moun yo konnen e pa rapò avèk ou menm ki la men bagay pa menm. N ap flòch moun sa, n ap flòch yo, n ap flòch yo. Nou pral brase lari a. Men pa gen pwoblèm non men. Ou wè lè m fin flòch moun sa yo, nou pral mete plis prestans, plis stil. Ok, ok, ok. Bon dyaspora a 200 pousan menm. Nou pral planifye otèl. Nou pral, sou bren n ap pran, n ap di lè nou prale nan peyi fè yon sèl dòz ale epi nou. Kouzen pa gen pwoblèm non, sa vle di tout sa w di la kouzen, tout bagay yo, tout bagay sou kont ou, mwen menm m poze la, ou konnen m pa ka twò sòti pou moun pa wè m twò souvan, bagay sa, tout bagay sou kont ou. Dyaspora pa mache nan solèy non frè. Men kouzen pa gen pwoblèm non mwen, m al planifye menn tout bagay sou kont ou, mwen menm m la menn poze m ap tann ou ok. Pa gen cho, pa gen cho kouzen, pa gen cho. Tèt frèt menn. Mèsi anpil papa menn. Respè pou ou papa. Ah pa gen pwoblèm monchè. Fanm nan pral konnen bòs m ye tout bon la papa. Ah e patnè m ou ye menn, m rann ou sèvis la menn. Demen m pa konn sa w ka fè mwen menn. Ou wè sa m di w la menn. E patnè m ou ye menn. M pa konn sa w ka fè mwen demen menn. Ou konprann sa m di w la menn. E lè fini e ou menm ki te vle DID a, m te gen lòt machin m te ka ba w. M te ka ba w Prado a, m te ka ba w Hummer a tou. Non, m ap pran DID an. Ou pran DID a menn. Wi, wi, talè, talè, talè. Men fanm nan wi menn, men fanm nan. Apa men l kanpe lòt bò an papa. Ah, li kanpe la, anben ann avanse non menn, moun nan tcheke l menn. Oh. Ah, ben ok, bon, sa m kanpe bò machin nan la, tande. Sa w konnen men m pa gen tan cheri. Bon, m vin ba w ti. M konnen ou di m ou pa gen tan. Aktyèlman la, m te sipoze lòt bò a la e anbasad, but m pa la, m te gen yon reyinyon la, epi m te gen nan dwàn nan. Ou pa bezwen fè tout plen sa, ou te gentan di m w ap Ayiti e pou mwen w vini. Ou ka just kanpe bagay la pou yon jou, sa p ap deranje w. M konprann sa w di an cheri, men m pa gen tan bebe, m pa gen tan. Men sa m ap fè, but m oblije, m pral gade nan ajanda m pou m wè ki lè m ap gen off, epi m ap jis fè w kontak. C'est toi qui décides. Ok bebe, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Men pa konsa m te vle l. Cheri, n ap gen tout tan nou pou n fè. Gade bebe, ou pa renmen mari w? Ah, anpil. Ok, fè sa. Yo, m te pale avè w menn, mwen nik wè w la menn, m ap jwe domino menn. M oblije sezi doub 5 lan. Wè li wè doub 5 lan menn. M sezi l, m di fò m rive kote w menn. Paske w konnen kouzen m nan gen pou l vini. E lè l ap desann nan, nan boukanye a la, fòk nou jere misye menn. Pou machin nan. Sa k ap fèt? Monchè m di w sa deja, pa gen pwoblèm pou machin nan paske m di w. Nou konnen patwon pa m ou ye, bòs mwen, patnè m ou ye. M konnen patnè m ou pa ka blo m. Wi, m byen konn kòman misye ap jere m menm. Kòman misye ap jere w? Pa gen anyen nan men m. Monchè, misye ap jere w byen. Ou wè kou tande moun ap di, a tout bagay ap good. Pa gen bagay good la menm. Bagay dola ap dola menm. Depi mwen menm, m pa gen anyen nan men m. Lesansyèl depi misye jere m, machin nan e pou ou li ye. Ou konnen pa gen pwoblèm. Kèlkeswa sa w. Mwen, lè w ap di e pou mwen, la e pou mwen, e pa pou misye. Machin ou li ye, machin ou ye. Eh, gade pwoblèm, mesye. Misye yon bon nèg la. Lè nèg gen patnè, mesye. E yon bon nèg la, monchè. M pa cho, m pa gen anyen m pral di. Hein? Oh oh, sa w gen la menm? M pa konnen non. M ap ekri, w ap gade nan telefòn mwen. Ou pa pete je m? Ebyen telefòn sa e pou ou l ye? Sa sèlman, m pa di w e sa sèlman w fè sou telefòn. Jan. E, talè, ban m di w yon bagay. Sa vle di w pa janm pran yon tan. Ou pa janm pran tan depi w leve se telefòn nan toujou nan men w. Monchè, ban m di w yon bagay. Wi. Telefòn e li k pasyon m. Èske m soti? M pa soti. E sou te e nan telefòn nan, sou Facebook oubyen sou WhatsApp oubyen sou Imo m ka pale. Ou pa ka enpeche m pale. Èske m mennen nèg anndan lakay ou a? Non, m pa ka di w men, men m poko janm wè yon liv nan men w non Sexy. Wow! Sa w di a la avèk sa m di w la se de bagay diferan. Ok? Rousine, ou konn sa k gen la? M ap rele matant mwen, m ap di l afè telefòn nan kay la, ou pa janm met sa atè, ou pa janm manyen liv ou, y ap peye fakilte byen chè pou ou. Sa vle di n ap entèdi m pale nan telefòn oubyen n ap. M pa di sa, men on lè fò w ka pran on liv tou. Ebyen ok kouzen, n a pale de sa aprè. Ou wè tout sa m fè an la? Wi. Se jis pou m pwovoke manyen non, se madanm mwen. Pa gen anyen anyen pou sa fè m pito sèl lamò. Dakò. Paske m se youn nan nèg yo ki vakabon. Kounye a m pa vakabon ankò. Se pa dat m t ap priye Bondye pou m te gen yon bebe. Men kounye a men m jwenn. Bon bon mwen. Di Bondye mèsi. E pa mwen pou di mèsi non. Di Bondye mèsi. Wè, kanmenm, anvan mwen di mèsi, fò mwen mèsi Granmèt la paske m se youn nan nèg. Pa gen anyen m ap fè m pa mete l devan. Ou konprann? E se petèt sa m pral fè plis efò nan lavi m pou bebe sa, lè l vini pou l jwenn papa l tou genyen, manman l tou genyen. Epi pa gen chè. Sa yon ti zode. Ok. Pandan se tan w ap di sa la, ou se, gen news pou ou, w ap pran pòz. Matant mwen pran kòb? Oh, sa vle di se sèl kòb ki news pou ou. Bon, ou renmen kòb pou se ou pa fè m pale sou Facebook. Ou pa konnen lè gen lajan? Lè gen lajan. Bon, mwen menm m sou Facebook, m pa janm jwenn anyen. Gason, e gason yo w ap vin di. Men men fanm mwen, gade m byen frè, gade. Kòman esplike m non ou di kòb vini, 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 vini. Ou konnen de vye kòb pa vini. M fout ou kontan nèg la wi. Bon bagay. Bon bagay. Men wè m di w. Ah, ou toujou sou jwèt, kòman w konte nèg? Bon m di w, li pa viv Ayiti, l ap viv. Depi l pa gen, an, an, New York. Oh, depi, oh, depi New York. Oh, ok m ba yo, sèlman. Sèlman atansyon. Atansyon kisa? Pou m pa pale. Pou m pa ansent? Fò w byen jere. Ah, ou pa ansent, w ap pale w de bagay ou nan ansent. Men fò w mete prezèvatif tou wi. Ou konnen m p ap bliye met sa. Bon, m konn sa. Ban m youn, ban m youn, ban m youn. M gentan gen kòb pou. Sa w cho pou sa, la mwen k ap di w. Talè a la t ap fè bri, kounye a la w gentan ou sou sa. Non, kounye a gen kòb. Ou konnen depi gen kòb pou w se toujou konsa. E kòman bagay yo ye, sòs. Ou pa p rele matant mwen ankò non. Non, m pa, oh, depi w byen jere m. Ebyen ok, n ap pale. Pandanstan. Ah, ou rete pa nan telefòn mwen, m poko sou montre moun nan. Lè fini, gen plezi. Plizyè kisa? Plizyè moun. Kòman plizyè moun? Tout e nèg ou? Oh. Zanmi. Kòman zanmi w la? Zanmi, w pa konn gen zanmi sou Facebook? Ah, ok, men m konnen tout se nèg ou, m dakò. Tout se nèg mwen, ben konbyen moun m ye la menm? Lè fini pa pale bòn sa avè m, m bezwen pran ti souf ale a bon trik. Men ok, lè l voye lajan wa fè m konnen. Ok, w ale avè m. Cheri, depi lè w te deplase w ale a, m te toujou konnen ke m ansent pou ou wi. Paske m konnen ou pa t ap vire kite m san w pa kite yon bebe. Men mwen menm, m santi sa wi. Paske m ap sonje te gen yon lè m dòmi. Defen manman m parèt sou mwen, li di Jan, fò w antre al jwenn Preta. Paske l angaje. Ok, sa vle di ke manman w al fè w wè mwen ansent. Ah, monchè. Kisa pou Bondye ta ban m ankò ke madanm mwen ban m yon bebe? Gen kay, gen machin, gen lajan. Epi nou pral gen yon bèl bebe. Ah monchè man. Ah men jodi a menm man. Jodi a nou pase yon move jounen man. Ah bad day, bad day. Bagay yo pa bon menm man. Ki pwoblèm man, medam yo just yo renmen dyaspora men yo pa gen kòb nan men nou man. Biznis lan genlè pap mache kouzen man. Men kòman l pa mache a? Sa misye ap di la man? Kijan l pap mache a man? Ah monchè nap mache pou granmesi man, bagay sa yo man. Ah. Mèt la nou pa bezwen mache wè sa n bezwen an, grenn sa n bezwen pou n fè, pou n fè kòb la nou fè dil la, l ap vin jwenn nou. Sa vle di menn jodi a menn moun yo pa vle bay kòb menn medam yo dyaspora yo renmen men sa di genlè se mwen ki pral depanse monchè a genlè mwen nan pa bon menn. Kòman sa? A mwen pou ap depanse mwen ti kòb nou gen yo ap fin pase mwen nou poko janm antre anyen monchè biznis lan pa bon konsa monchè. Baz, n ap jwenn youn kanmenm pase gen fanmi ki gen nan men yo. Enben ann tann menn sa vle di menn fò nou jwenn yon moun menn ki pou ap depanse tou menn afè nou k ap depanse menn jodi a wè menm a machin nou pa ka vire menn. Ou konn kijan nou pral fè bagay la lè n resi jwenn li an? Se cheri fè tèl bagay w ap jwenn li an gwo. M ap ba w sesi, m ap ba w sela, m ap ba w dis, m ap ba w dat epi baton chokola l pa ka pa pran nan baz. An men baz, jan w di m lan, n ap tann menn, n ap tann Bondye bon. Hey Snake! Oh! Sa pase? Sa ka fèt Stephie? Dat m pa wè w. Pa janm wè non cheri. Mwen la ou konnen lekòl m sot la. E nan zòn nan ou te? Men wi la, m rete la. Ok. Ki la sou la? Mwen avèk kouzen m nan la, misye ki fèk antre la. Misye gen 2 jou konsa m kwè. A rezon. Ou gen dyaspora moun pa wè w. Ah cheri n ap bwè. Stephie, Kendy, Stephie, Stephie Kendy. Se Stephie. Kendy. Anchante Kendy. Apre sa, kilè n ap bwè la? Kilè n ap bwè? Kilè n ap bwè? Cheri, ou wè si te pou mwen menm? Nou te ka wè kounya la. Mande pou l pa janm wè w. Fòk ou pase ban nou ti vizit kanmenm. Wè m ap pale avèk kouzin mwen la, de se bagay li di gen pou l fè nan peyi an. M konnen kote ki dyaspora se lè w rete m konnen w. Woy, sa e kouzen m li ye mezanmi, pa menm bagay la. Ki kouzen w? To diskisyon kouzen gen bèl zanmi. E bon, e la pa fè m gade lè vizaj m pa t tèlman wè si li menm la. Non, mwen pa montre w, Toujou sou tri mwen. M pa montre w, so m pa montre w demwazèl la, so Stephie. Ki bò rete? Pale m esplike m kouzen. Ki bò rete wi. Pa twò lwen non. M vire la. Apre sa mwen m prale, m pa konn kilè n ap wè. N ap wè byento cheri. Bon. Orevwa mesye. Donk ale, avan w ale. Li bèl telefòn wi. Oh, e dyaspora li ye cheri. Nan yon koze. E mwen menm? M ap tann apèl ou wi. Yow, ou bon. Kòman m bon? Ou bon. Kòman? Esplike m monchè. Ah. M pa di grann ap koupe an bay dyaspora. Mwen pa yon fanm sa. Gen la men serans. Bagay serye. Men menm lè m konn pa. Men degaje w lage fanm nan nan men m monchè. Bon pa gen nan men w ap di sa menm. Wè pita, m pral kòmanse bay lèv pou mwen. Pita fò w gentan al bay dyalòg monchè. Pil dyalòg. Bon m pral gade sou diksyonè m tou vide a. Wi. Gade Jody yo se yon bagay. Men lè fini menm m ap fè rès ba yo monchè. Wi, menm lè m konnen papa. Papa, on ti jan. Papa e pa zanmi w li ye? Wi, men dyaspora yo gen demi bous. Depi dyaspora demi bous. Anben degaje w pou di m wè tout bagay fèt monchè. Gad kote l bon mesye, m pa janm panse achte fi non menn.